Hello guys, hello guys, bonjou, bonswa tout moun, byenvini sou chanèl Ayiti Lakay ou pou yon nouvèl videyo. Nan videyo jodi a, nou vin moutre ou kòman ou kapab fè yon bèl intro pou chanèl YouTube ou sou yon aplikasyon ki rele Flixpress. Si ou deja renmen ide a, bay videyo a yon like. E si ou potko abòne ak chanèl la, mwen envite ou fè sa kounye a. E aktive bouton notifikasyon an pou ka toujou ret konekte ak chanèl la. Audio Jungle. Audio Jungle. Ok, nou tounen pou videyo a, nou tounen pou videyo a. Premye bagay ou gen pou fè, ou pral sou Google Chrome. Ou pral sou Google Chrome, ou pral tape sou ba de rechèch la, sit entènèt mwen di nou an, ki rele Flixpress. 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 Flixpress, nou voye l ale. Lè nou rive l ap ba nou entèfas sa. Ap ba nou entèfas sa. Si w se yon moun ki premye vizite sit la, l ap mande w pou kreye yon account ki se sa yo rele yon kont pou kreye. Pou kreye kont la, ou pral, w ap wè anlè la, kote ti ba wouj la t make a, w ap wè anrejistre agoch, epi login adwat. Si w te gitan kreye yon kont deja, w ap klike men w sou login. Si w potko anrejistre, si w potko gen yon kont deja, w ap klike men w sou anrejistre. Mwen pral ba montre nou egzanp, mwen menm m gentan gen yon kont sou li deja, paske se sou li m fè plizyè intro pou chanèl mwen an. E m pral montre nou kòman nou kapab kreye yon account sou li. Nou klike men nou sou anrejistre. N ap desann anba. N ap wè l make username. Username nan kisa li ye? Tankou mwen menm la, m rele chèn mwen Ayiti, Ayiti Lakay ou, m ka di Ayiti 01, oubyen Ayiti 10, oubyen Ayiti 12. Yo make first name, first name nan se non w. Last name se non fanmi w. Yo mande w yon adrès email. Apre sa, yo mande w pou kreye yon password. Lè w fini, epi w ap klike men w anba kote w wè t make anrejistre a. Se la w ap kapab anrejistre kont ou a. Apre sa, ou tounen al nan login pou kapab antre sou sit la nòmalman. Mwen menm m te gentan gen account sou li, m pral, m ap klike men m sou login. W ap desann anba w ap wè, m te gentan, m te anrejistre kont mwen an, m ap klike men m sou login. La, m rive m ap desann. Lè w desann la, tout sa ou wè la yo, se yon ansanm de intro ke yo prepare, ou menm ou bwa chwazi sa ki nan gou w pou al travay, pou ka fè chanèl YouTube ou a, pou chanèl YouTube ou a byen fasil. Mwen menm, mwen bwa chwazi youn. Mwen bwa chwazi youn pou m ka travay. Jan nou wè a, ok, m ap chwazi sa a mwen menm. M klike menm sou li. M ap la m play li. M ap wè la m play li pou m kapab wè kòman intro a fèt. Lè m fin play li, m ap desann anba. Lè m desann anba, m ap klike menm sou Customize Now. Customize Now, mwen klike menm sou li. La, lè m fin klike menm sou li, yo make top line. Top line nan, sa vle di w ap ekri non chanèl ou a. Tankou mwen menm, non chanèl mwen se Ayiti Lakay ou. M klike menm. Sou dezyèm nan, top line nan, ou ka toujou di byenveni. Top line nan, ou kapab di byenveni. M ap di byenveni. Bienvenue sur Haïti Lakay ou. Dezyèm nan, m ap ekri non chanèl mwen ki se Haïti Lakay ou. Twazyèm nan, m ap di s'abonnez-vous. Lè m fini, m ap desann anba. N ap wè kote yo make additionner audio. M pral chwazi yon audio pou m mete an background anba intro ke m ap fè a. M chwazi sa. Ok, m chwazi mizik sa epi m ap klike menm nan choose pou m ka anrejistre videyo a la. Yo mete 360p, 720, m ap chwazi 720p. La kalite odyo avèk kalite videyo a plis resan. Epi n ap desann anba la, n ap klike men nou sou Create Previews. N ap klike men sou sa w wè an ble a. Klike men sou Create Previews. Lè m fini la, m ap klike anlè Views, My Previews, anlè kote nou wè ti bouton ble a. M ap klike men nou la. Epi n ap desann anba. N ap desann anba la. Intro a ap travay jis pou m kapab li l. Ok, la intro a fin travay, m ap klike menm sou li pou m ka wè travay m sot fè a, kòman l ye. La m klike menm, n ap wè byen fasil. Wè, nou wè kòman l parèt. Ayiti. Nou wè kòman l parèt, Ayiti lakay mwen byen. Pou m download, pou m download intro a, pou l al sou galri m, m ap klike menm sou adwat, akote nou wè 3 ti pwen an. N ap wè l make telechaje. M klike menm sou telechaje. La, intro m ap telechaje pou l al nan galri. Se trè fasil, trè senp. La l fini, m ap klike menm sou ouvri pou n ka al wè. La. Se vrèman fasil, trè fasil. Il suffit ke ou mete atansyon. Ok guys, ok guys, se sa nou te pote pou nou jodi a. E si videyo a enterese w, si w renmen videyo a, kite yon kòmantè anba videyo a, sa ap vrèman ede chèn nan pwogrese. E si w poko abòne ak chanèl la, mwen envite w fè sa kounya, abòne, ou pap regrèt ke ou ba nou grenn abònman an, paske nou pral gen yon pakèt bèl videyo ke nou pral lage sou chanèl la la. Nou kòmanse prepare w la, gen ladan ki prèske kwit. Pataje videyo a, pataje l fè plis moun wè. Si w konnen yon moun, yon zanmi w gen yon chanèl YouTube, pataje videyo a avèk li pou l kapab wè kòman l kapab fè yon bèl intro pou chanèl li. Tchaw! N ap kwaze pou yon nouvèl videyo.